Wè sou mwen se map bon ak kalòt la. An sa di ou wè pitit. Mwen pitit. Se ti rès kòb mwen nan ou pa vle ban mwen. Ki rès kòb sa? Men m te gentan di w konsa e sa m fè pou m viv men. Sa pa gade m. Avèk lòt metye m genyen men. Ou pa t ka met kapòt? E ou pat ban m tan? Mwen pat ban tan? Ou te twò cho. Te twò cho. Ti foto wap fè. Ou ta renmen m fè ti foto avè w? Fè jalou pou tout bagay. Ah, bon, bon. Lèd lèd. Cheche m di w. M ap fè yon deplase la. Sa dwòl, non? E m gen frè m nan la m bay dèyè kay m fè kèlke jou avè l isi a la. Ti grenn jodi a w gen lib la pou ta pase l ansanm avè m. M p ap rete non bebe. Mwen te pa p ap ale pou m tounen. Toujou konsa, toujou di m wi menn. Fò al mache. Men pa mache bebe. Bon, yè swa m t ap pale avè w de frè m nan k ap vini. Yè swa li pa ka rive la pou kò l? Non, ah, men fò m sot la lontan wi bebe a. E bagay sa m renmen ansanm avè w la wi menn. Epi kan m ap pale w di oh m pès, m renmen pale. Epi l gen kè l ap di m pès vre wi. Mwen bon di w, m pral dèyè misye la paske m te gentan di misye m mèt deplase e m ap vin kote l talè. Wè depi w rete? Non, pa bezwen. Depi w rete pita m ap ba w bèl bagay. Ah. Men bebe a, m te gentan di frè m nan m ap vini. Bon, e pa sa m di w. M te di l m ap vini, èske m ka kite l nan lari? Ba l, ba l, voye GPS la ba li. Non, prefere m al dèyè l pito. Men majori a, m tou gen veyikil nan la. Poukisa m bezwen nèg al peye moto oubyen lòt bagay menm? A 5 pyès m al dèyè l, m fini. Gen zanmi l nan ri ankò, sa w pa fè zanmi l al dèyè l pou zanmi l rekonèt li. Men nèg sa yo, lè y ap kondi, lè y ap kondi ni moto ni machin, nèg sa yo gwo bagay, m pa ba l ba nèg kraze motè, motè moto menm. Konsa m pa konprann la. Sa vle di si m fè yon deplase la, kounya m ap tounen. Toujou ap chache eskiz, pito m pa pran anyen ankò frè. W ap dòmi konsa. Men bab li. Ou pa benyen bab ou maten an non frè. Men pa dèyè ti fi m prale nan lari a. Sa gade m. Sa pou di. Ou pa konnen djòb ou tou menm. Anyen fè m fè l. Ou rete pou m rete pou w rete la pou mwen nan men do m ta manyen moute sou do w. Non. Cheri m ap vin, lè m vini m ap moute sou do w. Pa fè jalouzi. Ale. Kounya, kounya m ap tounen. Wè, wè, m krache atè a. Ah, pa pati chè a. Kounya m ap tounen tande. Vas-y fache. Yo, ou rive papa. Sa ye la menn. E la, e la m alèz kòm, e la m baze m. Ou sot la lontan. Gad tout bagay m gentan fè nan kay la, ou pa menm okouran menm. E pa w gentan mete sa yo frè m. Ah. E pa tapi non frè, sa e bon seramik la papa. Kwè la vin di tapi m kole nan mi an frè. Yo, e la menn. Wè menm plaka m gentan mete, wè m gentan retire kay la menn. Yo, la bèl anpil wi menn. Ah. Ki bon, n ap fè efò, konn malere, malere pa brit a fè. Yo, ban m rele ma. Cheri! Men, frè m, menm fanm nan. Menm madanm nan baz. Jan m te konnen l te mèg, li vin gwo. Oh! Sa sa se. Cheri! E frè m ap mande pou ou wi. Fou baz. Bonswa. Oh, sista. Meni baz. Sa bèl manje frè m. Meni frè m. Tande nou, bay, bay. Kounya la nou poko gen timoun non. Non, n ap panse pou sa, wi. Men m gentan sou 3, wi. Ou ka byen fè l monchè. Men n ap panse pou sa, bay, bèl ti bagay. E poutèt sa m vin isi la, m te ka, m te travay m te di m t ap jwenn nan. Ah, ok, ok. Sista. Ah, tande, ou wè m kite w a valiz la, men sa di m sa monchè. M bliye, m bliye frè m. M sezi wi. Sa w konnen, m sezi pou kay la, m sezi pou sista ki vin gwosè sa mezanmi. Pòtoprens se yon lòt bagay. Yo, mwen mi bay zan non, non, non. Ale non, m ap fè yon ti kominike. Pa, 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 pa la, pa la. Ok. Kòman w ye la sista? Konnen m pa fè bri. Kounye a w vin pi bèl ke sa wi. Ki bò sa, konnen m ap fè efò. Oh, m genlè fatige. Depi 3 jou m fè sou bato wi. Oh, tout 3 jou. Ou konnen bandi yo bare bagay, nou pa ka pase, pwoblèm. Apre sa di m nan, sa w regle menm madanm ou? Bon, pa gen madanm non sista. Kòman sa? Pa di m nou kite an kite ankò? Ban m di w, men kijan m te konn fonksyone sista. Se. Refouye, e se sè m ou ye. Sa di vrèman a frè m. Wi. Jan m te konn fonksyone se ou ban m sa, m ba w sa. Sa vle di m vin pa gen sa k rele madanm. Men li pa bon konsa, nou pa vle gen maladi deyò. Wè m di w m gen 3 fi, 3 pitit. Youn chak a youn. Chak a yon manman. Chak a yon manman. Bagay yo pa bèl konsa non freo. Pa bliye ke deyò a gen maladi, pa bliye ke tou ou byen di twò se vre. Men pa bliye medam yo, lè yo konnen yo gen maladi y ap pataje avèk lòt moun. Bon, m konprann sa w di a sista. Mwen vle al, mwen m al fè yon ti benyen non. A men ale. M vini m al mete w deyò. Ok, mèsi. Ouf! Wa m pa nan sou paskò, James. M pa sou li a, wa di m si chak jou lakay ou m ap vin di w ban m monnen, prete mwen monnen. Wi, man, w ap konn wè madanm mwen anndan la baz. Sa madanm, sa w gen a madanm ou la? Yo, frè m nan, m vin la avè l la, man. Mwen gen tout yon pèsekisyon nan bouda m la baz. Oh, fòs isi, fòs la, fòs la. Li renmen frè la? Ah, men te renmen l, te renmen l, si te renmen l mwen, m t ap ba l, m ap pran wi madanm mwen. Baz, Antouka. Li toujou ap pale kòmsi pou frè m nan, ou m vin la a frè m nan, ti sa ti lòt bò, l pa ah. Ay di l te, li pa t vle lòt fanmi. Ou konnen sa konn rive souvan vre papa. Lè fanmi vin viv bò kot madanm ou vin gate relasyon w la frè. Sa konn rive papa. Yo. Ou pa gen rezon men, ou pa ka kont li non men. Men pandan 15 jou men, m pa wè 15 jou ka deranje non bro. M panse sa w ap di m nan e twòp lanmou. Ah. Ou wè madanm ou ap bay frè la ki fè ou di l ap ba w pwoblèm nan. Men pito e wè l pa vle wè li frè. Talè w tande w pa la e ou tande lòbèy fèt la. Ah. A ou pa la ou vite pou ou. Yo, bagay la k ap domine m konsa men bagay la. Yo, kòmsi men, yo, e jan kòmsi l rele m pou l ap pale avè m nan. Yo, m santi. Santi w M santi kòmsi m pa twò alèz menm. Sa w konte fè pou frè a la? Non men frè a, misye ap alèz kò l pandan 15 jou. Paske m son travay misye te gen pou l te vin fè isi menm. Depi misye fin fè travay la menm, l ap jere kòmsi l ka jere kòb pou l jere may li nan pran yon ti chanm epi. Sa m di la menm. Ebyen, se gran may pou mete menn pou kite l fè 15 jou. Wa m konnen, sa ka rive l vin chanje ide, fò w wè l ap pati pou yon 2 mwa la. Nan kay. Ah bon. Nèg la e frè m li ye men èske m ka di m pa asepte? Wi depi fanm nan chanje ide men. E fanm nan ki pwoblèm. E madanm nan. Yo, fè ti pale ansanm avè l men, ba l ti tan men. Karese l men epi w ap wè l asepte tout bagay paske nèg la gentan fè w pa ka lage l nan lari a epi lari a pa bon menm. Talè w tande nenpòt bagay rive nèg la la e poutan l konnen e lakay ou te vini. Yo, pa gen danje non men. M ap jere sa men. E frè, sa k pase w ap tou vire? Ah. Ban m fè sèl papa. Ah wè, m ap baze m la toujou, paske si m al rantre anndan la men yo, nan pa anpil m prale papa. Lè a pase lakay ou menm, menm yon vye grenn aliko pa frape bò dyòl mwen. Ah, yo, men ou rive non bro, pa gen danje non. N ap pale men. Yo alèz kò bro. Maestro Donald. Wi. Ah. Sa k gen menm? E kilè w banm baz la? Ah. Fè kouye. Ay, fè kouye papa. M pa fè monchè. Bon, jodi a misye gon ti tan. Bon, talè a m tcheke w baz. M tande w pile al siye san dan men. Pa t vle deranje w baz. Asis ki bò? Ah. Ka ba w manti menn. M pa t vle deranje w monchè yo, mwen te oblije desann menn. E pandan m sou moto ankò m wè ap pase yon manje menn. Kèt, kèt, kèt. Kounye a pou misye gen kè l di m konsa, li vin lakay mwen, li di l al siyis. A sa pa lè l pral lakay l kwaze m k ap chache manje. M santi m flou menn. Yo, yo. Ye, ye, sa w te di a menn? Sa w gen la? Pa gen anyen monchè. Depi lè m fin sou bagay la m wè w lwen menn sa k pase? Pa lwen non menn. Sa k pase ou te fè bèk atè? Ah non. Hein? M ta ka m te grangou tou menn, m ta fè prese m te ka al jere vant lan mwen. Ah! Yo, si w pa byen fonksyone ak fanm nan papa, yo, fanm nan ka kite w. Antoulèka frè m yo, m p ap twò rete non baz. A depi apèn m va di w swa ap antre men. Non m p ap twò rete monchè men yo, m gon bagay m pral jere men, m p ap rete twòp baz. Yo devole men. E m ap pase tcheke w ankò men. Se pa danje frè. Yo, apre sa papa, lè w ap fè bagay sa yo men yo, fè manzè yo, piga manzè fè twòp bri, fè twòp bri non papa. Yo pa danje, alèz kò w men. Men, jere m men. Yeah, yeah, tèt frèt, tèt frèt. Se vin lakay mwen te dal 6, man. Èske pa... Shit, man. M p ap di. Se yon moun sa m fè. Chérie! Kisa? Ah. M ap mande w wi men. Yo, mezanmi. Baby, se pa tout travay la tou. Mwen jodi a m pa renmen al travay menm. Ou pa renmen al travay menm? Epi poutan m pa menm santi m alèz la menm, ou pral travay? Sa pou al travay fè? Sa vle di ou pa janm remake si m pa santi m alèz anndan kay la? Kiyès m ap viv menm? Ou konnen m pa dwe rete atò swa. M pa dwe gen tan menm. Ou konprann sa m vle di? Ou konn panse konsa? Non, se pa sa m vle di. M jis mete m alèz menm. Kòmsi se sa w pa anvi di, w ap chache, w ap pase yon pakèt chemen kwochi. Ba. Ou konn sa m anvi di? Mwen pa la pou atann. Ou gen sipriz pou mwen? Premye fwa w tande m gen sipriz pou mwen? Ah wè, fwa, premye fwa kòmsi w di m gen sipriz pou mwen. M pa janm gen sipriz pou ou. Ah, ou wè la, ou panse ke m kontan, men pale, sa k pase? A pa sa l t panse non. Ah. Sa m panse a wè se sa. Ou tèlman pa ban m afeksyon, ou tèlman pa ban m tan, ou tèlman pa ban m love la, kijan pou ta fè santi sa menm? Wi. Wi. Iyo. Tèt chaje. Manti, m pa kwè. Atan. Sa di m pa papa la? Non, ou wè manman. Yo! Yo! Ah. Ah. Fè m kontan wi men. Ou di m kontan? Bebe, e pa pou dat non. N ap gen pou n kontinye. Epi apa li pou nou. E wè tout li nan men m pa fin konn. Si w bezwen nan kounye a nan klinik la n ap fè pwoblèm. Si w pa kwè. M pa bezwen. M pa bezwen nan klinik cheri a. Wi. Bay mwen lajan. Ah, bous mwen anndan. Ann ale cheri a. Wè sou mwen se map pran w kalòt la. An sa di ou wè pitit. Mwen Dezi kòb mwen nan ou pa vle ban mwen. Kilès kòb sa? Men m te gentan di konsa e sa m fè pou m viv men. Sa pa gade m. Avèk lòt metye m genyen men. Ou pa t ka met kapòt? E ou pat ban m tan? Mwen pat ban tan? Ou te twò cho. Te twò cho? An bon, w okipe jan w vle la frè. Bon bay Donald, ou pa bay Donald pitit li? Pou Donald li ye? Eh, pitit mwen, pitit Donald menm. Hey, w ap chante. Ah, ok, m ap chante. Non, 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 wè sa w ap di yo la, sa yo pa nan may mwen la menm. E kou w ap vini? Sa vle di, wè men, mwen kwè m parèt la, ou gentan sou sa, sou sesi, sa pa gade menm bagay menm. Menm si m te rale jezi met anfas ou te sipoze di m. Ah monchè, pitit la pa pou mwen menm. Pou ou l ye. E w ap okipe jan w vle l la. Lè w la fason w okipe. Donald p ap pran. So, kounye a ou gen pou wè Donald tande tout sa m ap di w la. Akoz de ou menm si l kite m baz. Ou deja mouri. Deja mouri? M pa kache di sa. Wè sèl sa m te ka konnen m pral fè, mwen m pral tou prepare mwen la m tou lage pye. Lage? Ban m tou fè dèyè w. E pati se pati se. Freo. Yo baz, m pa nan bagay freo la. Lè w al di m prale. M pa di w prale. M gon machin k ap tann mwen deyò a. M ap gentan rele w lòt. Diskisyon ki te gen la talè a baz. Fè yon ti rezime mwen. Ki diskisyon freo? Oh, mwen trè an fè diskisyon a madanm, oh, baz. Ale, pale m ap tande w frè. Madanm ou. Men ou ka rele madanm ou tou. Patizan, pale m ap tande w menn. Kounye a w ap pale wi. Gade jan kote fè sou mwen w ap pale. De di m ap di sa. Kadejak. Sa n ap di, ki bagay? Ale, wè, kanpe la. Ye moun nou gade, kanpe. Ale, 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 ale. Yo kanpe. Di m se kanpe la, kanpe ale. Ok, freo. Shit! Wè kounya, wè nan ki. Kounya la, wè nan kisa w lage, wè nan kisa w lage kounya la men. Mwen k lage w ladann. Men l te bon pou ou wi. Ne di m ap di sa. Ah, sa n ap di a di rapid. Kounya mwen, m konnen m fin kounya la men, kounya, kounya, mwen m ap fin mouri la men. Yo, esplike bay frè w verite, bay mari w verite a men. Bay mari w verite a. E pa de bouch pa m non k sòti la men. An m pa konnen. Nèg la di m ap pale. M pa gen a di ankò non frè. Ki dènye desizyon nou? Pale, e nou ap tann ou men. Desizyon frè w la, pa desizyon frè w la. Ki bagay frè m sa? Kisa m fè w? Kisa m fè w men? Kisa w te fè m ankò? M te fenk vin la, lòt al dèyè manje a. Freo. Sista. Depi talè m ap chache w, m pa jwenn ou kote w te ye. Konnen l fè cho, m te vin pran ti dlo. Kòm ou te di m talè a konsa, lè w ap fonksyone avèk fi, se peye yo peye w, pa vre? Wi, yo peye yo peye m. Ok. Si tout fwa ke w ta fè sa, konbyen kòb, kijan kòb ka jere sa? Oh! Sista! Premye fwa tande mo sa a? Sista, sèl si yo ta limen yon lanp nan mouda m menn. Kòman sa? Kòman lanp la? Non monchè, m pap janm ka fè sa sista monchè. Lè espò tande? Bon frè m nan toujou la avè w. Toujou, sa k di toujou la? E se menm jodi l gen lib wi, ou ka swiv sa ou wè l pa la. Li soti ankò. Bon kote m ap benyen an m tande yon swit swit anndan. Swit swit, ou swe la tande? An genlè sou ou te tande. Oh! Bon, m te wè w t ap byen pase a misye tou menm. Mwen menm? Wi. Sa ka rive sa. M toujou ke moutre sa pou moun pa konn afè m. Sista, m p ap kapab. Kòman sa? M kòmanse kenbe mayo a pou ou. Non, sista. Woy. Sa vle. M ka fè yo plis fwa la ou pale ke ou pral touche nan travay ou a wi. Sista m pap kapab vre non. Menm lè w mande m bagay sa, m panse w lòt fanm w ap, panse w fanm w ap pote. Èske frè w la k ap pale la? Kanpe ou pa la. Di m non. Kanpe m pa la vre non. Sa vle di ke w pa bezwen bo ti gason. Sa vle di m pa gen kapasite pou m peye w. Konprann mwen non. Ou wè sa pap janm bon pou m ta kouche avèk mennaj frè m men. Premye fwa ou wè bèlsè ap kouche avèk bòfrè. Ou byen anvi sa tou. Non. Efas. Dakò. M vire bagay la lòt jan ansanm avè w. Swa w fè l pou mwen oubyen ke lè Donna vin di Donna ke sa w fè kadejak sou mwen la. Oh! Dakò. M fini avè w wi frè. M pap fè sa ankò. Sista ou raz menn. Ou m pa raz non. Monchè, men, si m te konnen m ret andeyò, andeyò menm, men. Desizyon nan menw, tande m pa gen anyen ankò. Si w se sa, m anndan, w a fè m konnen. Shit. La sa pral fè la menm? E jan Donald renmen fanm sa menm. Donald pral di m fè kadejak sou li. Kounya m ap tou deyò e m pa konn kote m prale nan Pòtoprens lan la menm. Erèzman. La, femèl renmen frite anpil tou wi. Se konn bagay w a byen bay. W ap gen kè pou fè sa? Si m ap gen kè, bon ki kè pou kouche sou mwen la avèk pwòp frè m menn? Sa pa rele kouche, sa rele kadejak. Manti! Frè m p ap fè yon bagay konsa, Vayis. Sa vle di w plis kwè frè w la pase m? Pase li di m konsa li pa ba w tan, li pa ba w tan. Silans la ou menm, kadejakè. Kadejakè? M p ap janm konsa non. M p ap janm konsa non. Pa mwen. Mwen m ap swiv w non, m konn sa m ap fè pou ou, Vayis. Sèl sèvis w ap rann mwen anndan la, Vayis. Pou gade w fin deyò la menm. Yo menm pa gen ap tande w frè. Freo, ban m di w menm. Sa w pral di m, yo, di m dènye sa w ap di m nan m tande w frè. Freo, m pa wè poukisa pou w pral fè vyolans an sa. Konprann? Paske w di w ta pral tiye fi an la, m konprann ou chanje ide. Men m pa wè pou sa w pral fè vyolans la, frè m. Mete, mete sa atè. Yo, yo, pa kole sou mwen non frè. Frèt, frèt. Ou pa respekte madanm moun twòp. E pa mwen non frè m. E pa, frè m, ban m di w, e pa mwen non menn. Mwen menm. Yo, e fi a ye menn. E pa nou bezwen ale? E fi a ye. Se pa nou bezwen ale? Wi frè m. Mwen nou prale sou ale. Mèsi frè m. Lè mwen fè andeyò m ap salye moun yo pou w tande frè m. Yo! Bòn chans.